Yo, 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 bonjou, bonswa, kijan nou ye? It's Doctor Droid. Jodi a m pral moutre nou kijan mwen retire 38 dola sou yon kont PayPal yon zanmi m ki gen ki te bloke. Ou konprann? Sa vle di, m konnen Ayisyen bezwen gen PayPal, e l posib pou Ayisyen gen PayPal, m ka fè sa pou nou. Men avan tou, anvan m pale nou de jan m ka ede nou gen PayPal la, m pral moutre nou kijan m te arive retire 38 dola ameriken pou yon zanmi m epi m revoye l pou li. M ap moutre w mesaj WhatsApp li voye pou mwen. Li kontan, li t ap remèsye m. Ok, rete nan videyo. Sa se foto prèv kote mwen retire 38 dola a sou kont PayPal la. M ap di w ke PayPal pran pousantaj lè w ap retire kòb sou sistèm li an. Donk, e sa fè w wè l parèt 37 dola 86. Men, nan menm jou an, m resevwa kòb la. Nan menm jou an, m pran kòb la, m voye l pa MonCash pou li, m pral moutre w. Sa se videyo kote nou pran kòb la, nou voye pa MonCash pou li. M kwè 30, nou te pran yon frè de 7 dola, m kwè nou ba l 30 dola ki ekivo avèk 726 dola ayisyen. M pa raple m kijan li ye an goud, li ka nan 3000 konbyen, 3600 goud yo. Ok, epi nou jis ajoute kòb n ap voye a bay moun n ap voye l la. So, nou ajoute montan an, ki se 3600 goud yo, m kwè. M pa sonje si se sa l ye. Kijan m ka ede w fè PayPal? Fè PayPal la trè fasil. E nou gen 2 plan. Gen yon plan ki se yon plan endividyèl kote n ap ba w yon kont PayPal. N ap ba w yon kont PayPal pou w itilize. Donk, w ap ka ranfoure l avèk MonCash. Se kòmsi w gen yon kont MonCash PayPal paske w ap mete kòb la sou MonCash pou n ka ba w otorizasyon pou w ka achte sou PayPal la. PayPal sa p ap pou ou. E PayPal sa se yon PayPal n ap ba ou pou w ka fè acha, pou w ka voye lajan. Ou konprann? Sa e opsyon 1. Opsyon 2, n ap ba w yon kont PayPal pwofesyonèl, yon kont PayPal biznis, ou konprann, pou w ka fè gwo tranzaksyon. Ou konprann? Sa se pou moun ki gen biznis, ki ta renmen fè gwo tranzaksyon ak PayPal, kot PayPal la pou ou. Ou konprann? PayPal la pou ou, ou ka fè kantite tranzaksyon ou vle pandan yon jounen, ou konprann? Donk, si w enterese avèk kont PayPal, ou ka rele nou nan nimewo k ap afiche nan videyo a, anba videyo a tou. Oswa ou ka ekri nou sou WhatsApp, n ap kite nimewo WhatsApp nou, n ap kite email nou. Si w pa ta renmen ekri nou sou rezo sosyo, n ap kite email nou nan videyo a e anba deskripsyon videyo a. Ke w sou Facebook, ke w sou YouTube. Ok, se te Doctor Droid. E m gen 2 kont PayPal, m itilize yo trè byen jan nou ka gad nan videyo a la. E m ap ede w fè PayPal pa w. Se pa yon bagay ki gratis, se pa yon bagay ki gratis. Se biznis li ye. Si se pou PayPal gratis w ap ekri m, ou pa bezwen ekri m, ou pa bezwen email mwen. Ou konprann? M la pou m fè biznis, m la pou m ede w fè biznis. Ou konprann? So, si w gen kesyon, kite l anba kòmantè, anba videyo a, nan kòmantè la. N ap reponn li. E si w enterese ak kont PayPal la, rele nou oswa ekri nou pou nou ka ba w sèvis.